Genyen 4 ajan de sosyalizasyon ki te responsab pou te mete nou kòmsi an sekirite, men ki pa t, ki te fayi avèk tach yo. Se dabò lafanmi, se dezyèmman lekòl, twazyèmman legliz, e nou ka konsidere katriyèmman lèzòganizasyon. Oke? Donk, lafanmi, se la nou pran premyè edikasyon nou. Mwen te tande Mèt Fortuné t ap pale de sa toutalè a, sa paran l te vle pou li, donk paran yo, akoz de degradasyon ekonomik ki genyen, anpil nan yo vwayaje, yo kite de timoun ki pa genyen siveyans. Lè sa a, ti demwazèl ki pa t dwe ko nan relasyon seksyèl, y al fè pitit, yo pa gen mwayen pou yo okipe yo. Epi sa rive konsa. Dezyèmman, lekòl vin on ti jan demokratize avèk, m ta ka di, relachman de Leta, gon pakèt bagay ke lekòl, de valè ke lekòl te genyen lontan ke yo lache ladan yo, sa fè ke timoun yo kapab fè sa yo vle. Gen trè pe etablisman eskolè ki ka kenbe disiplin yo, piske lekòl la vin tounen yon vaste marché e ke gen timoun sa l fè, sa l ap di, yo oblije tolere l paske se gras a sa y ap kenbe anpe elèv. Yo priyorize les plaisirs récréatifs plito ke yo fè edikasyon, yo fè enstriksyon timoun. Donk, legliz, menm bagay la. Donk, yon pakèt faktè ki ban nou sa nou.